menm, pou dat ou soti la a, pou se kounye a w ap tounen? Mwen gen yon bagay trè enpòtan pou m t al regle nan biznis la man. Ah wi, ok Ti Milèn. Ah, m t ap bliye di w sa wi, papa w te pase la jodi an wi. Mwen te wè l wi man, mwen te pale avè l, li t ap di m kay li boule. Kisa, kay li boule? Wi man, se sa l di m. Mwen di l m ap fè l vin la. Fè l vin la menm? Nan ki kay w ap fè l vini an Ti Milèn? Ou bliye kisa papa w fè nou? Kòman w fè sanwont konsa? Men, se papa m manman. Èske si m gen kay mwen ka kite papa m? M ka kite papa m deyò malgre li fè m bagay ki mal vrèman, men malgre sa, se pou byen m li t ap pale m. Hum, pitit fi o, si se te yon gason mwen te genyen, li pa t ap aji konsa. Manman, ann kite pawòl sa tande. Ban m al benyen. Apre n a pale. Pa di m pa wè malèt rad ou a isit la ankò non. Bon m wè ou pa wè l epi w vin di m sa ankò. Ah ah, se tout bon e gwo koze. Ou bwote al jwenn lòt fanm ou an. Men tou lè l ap ranmase rad ou voye w tounen lakay ou lè l fin manje lajan w, pa fè chimen isit la pou mwen. Ou te bwose maten an madanm? Fòk ou ta mande m vre si m te bwose. Men yon jou ta renmen pou w ap mande m sa ou p ap kapab. Antoulèka madanm, bòn chans e bòn joune. Soso, sa w konnen k pase? M te gen bezwen w yon jan wi menn. M pa konn si n ap ka pale. Pa gen pwoblèm non, nou ka pale. Sa w konnen ki pase m la? Men avan, pa refize m non. Bon, depi sa w pral pale avè m nan se pawòl lajan, no refiz. Ok cheri. Se konsènan de yon nèg ke m te genyen menn, men Ti Milèn pran l nan men m. Kounye a, pou m wè Ti Milèn ap byen pase e se mwen ki ta sipoze nan plas la. Ok, ok. Kounye a, kisa w vle m fè pou ou menm? Kòm mwen konnen w se yon nèg ki trè mayèt e m konnen w gen pawòl anpil, sa w konnen nou pral fè? Yon jou n ap veye lè direktè a la. Kisa? Se yon direktè? Wi. Direktè kisa? Direktè lekòl kote Ti Milèn ye a wi. An, e sa k fè l ap byen pase konsa? Wi pitit. Sa w konnen n ap fè lè l la? N ap veye lè l la pou kont li. Ou pral nan kay la, ou pral di l ou vin wè madanm ou Ti Milèn. Konsa, l ap tou kòmanse bay manzè dan di. O o, sa s on bèl plan wi cheri. Ebyen, sa w panse n kòmanse nan semèn nan? Men avan, fò w kòmanse vide lajan sou mwen wi baz. M pa pral travay gratis konsa non. Pa fatige w. Demen w mèt pase kote m, m ap jere w. Ebyen oke boubou, kite sa la.